Sa w bezwen fè lè w gen maladi, fò w fè spò, fò w manje sènman, fò w, like, you know, fò w kenbe kò a an sante, fò w pale ansanm avèk yon moun ki trè pwòch ou, trè pwòch ou pou kòmsi, like. Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an guys, se yon videyo kote mwen pral pale de 9 sin ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. But avan m kòmanse videyo sa, nou konnen m toujou pran tan m pran san m pou m di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avè m. E byenveni avèk nou tout tou ki pral abòne ansanm avè m. Yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, yon lòt gran mèsi ankò ansanm avèk nouvo abòne m yo e ankò yon gran mèsi avèk ou menm tou ki pral tou abòne ansanm avèk chanèl sa. Si w potko fè sa, e lè w fin gade ti videyo sa, ou fè sa. Ok, so, yeah guys, jan ke mwen di an, pa bliye, gade videyo, like yo, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, share yo sou rezo sosyo guys. Pataje pou moun ka vin, pou ka gen plis moun sou chanèl la. So, nou bezwen plis moun sou chanèl la. Ok guys, so, let's drop into the video, ok? Ok guys, mwen tounen back, mwen tounen back avèk videyo an. So, yeah guys, premye sin ki. Maladi depresyon se yon maladi mantal ki bay anpil pwoblèm. Gen 300 milyon moun ki soufri l nan mond lan e li lakòz ke 800 mil moun touye tèt yo chak ane. E si w ap viv ann Ayiti nan moman lòk sa, ou ka genyen l san w pa konnen. Men 9 siy ki ka fè w panse ak maladi depresyon. Ka fè w santi ke ou fè depresyon se ou anvayi ansanm avèk tristès, like ou tris, ou bagay, you know, nou konnen deja tristès se yon gwo bagay li ye, ok? Gen moun ki ka pran l a la lejè, but tristès se yon gwo bagay li ye. Dezyèm siy ki ka fè ke ou, ki ka fè w santi ke ou fè depresyon, ou ka chanje nan fason ke ou manje. Ou gen dwa pa sou manje, konsa tou l ka fè w manje anpil, sa depan. So, yeah guys, and sa se yon lòt fason ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. Twazyèm nan, si nou wè m ap bese tèt mwen gade yon bagay, se paske mwen ekri yo lan yon kaye, so se sa k fè sa. Twazyèm siy nan, ou ka fè tout jounen an ap dòmi. Ou ka fè tout jounen an ap dòmi e menm jan tou l ka fè w pa ka dòmi. So sa se yon lòt siy ankò ki ka fè w, like, ki ka fè w panse ke, ki ka fè w wè si w fè depresyon tou sa, you know. Katriyèm siy nan, ou ka santi w fatige menm lè w fè tout jounen an ap dòmi. Kidonk, ou ka santi w fatige, menm lè ou fè tout jounen w ap dòmi, ni ou pa dòmi tou, tou sa tou, tou sa ka koz ke, like, ou fè depresyon, ok? Sa se youn nan siy ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. Senkyèm siy nan, ou pèdi konsantrasyon e ou bliye, ou bliye fasil. Kidonk sa se yon lòt siy ankò ki ka fè w santi ke ou fè depresyon, like, ou dekonsantre and then ou bliye fasil. So sa yon lòt siy ankò ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. Ok. Sa di konsa, like, sizyèm siy nan di konsa, ou vin pa enterese avèk anyen, dèfwa menm ijyèn kò ou pa vle fè, ou pa vle benyen. So, sa se yon lòt, ya, sa se yon lòt siy ankò ke, ki ka fè w santi ke ou fè depresyon, ou vin pa enterese fè anyen, ou pa enterese ansanm avèk anyen, menm benyen ou pa vle benyen, kidonk sa se yon lòt siy ankò ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. Ok? So, yep guys, and nou pral ale nan setyèm siy nan. Setyèm siy ki ka fè w santi ou fè depresyon, ou li ka fè w gwo and li ka fè w mèg an menm tan tou. Kidonk, it doesn't matter guys, like, menm ke w gwo, sa pa mean ke w pa ka fè depresyon. Menm ke w wè w chèch, sa pa vle di w pa ka fè depresyon. Kidonk, li kòmsi nan de bò. Menm ke w mèg, menm ke w gra, ou ka toujou, like, fè depresyon, ou ka toujou fè maladi sa, paske li fè w mèg, li fè w gwo an menm tan tou. So, li le de, ok? So, uityèm siy ki ka fè w santi ke ou fè depresyon, se lè ou pa bay tèt ou valè ankò e ou gen panse negatif. So, sa se yon lòt bagay ankò ki ka fè w santi ke ou fè depresyon, ou vag ke vag, ou pa care de tèt ou, ou bagay, epi ou toujou ap panse de zide negatif, ou pa janm panse kòmsi like, yeah, m ka fè yon bagay, yeah. Si w anvi fè yon bagay, ou ka kanpe dèyè l pou fè li. So, sa se yon lòt siy ankò guys ki ka koz ou fè depresyon, ok? Nevyèm siy nan, li di konsa, dèfwa ou konn menm gen anvi tiye tèt ou. Kidonk, dèfwa, ou konn anvi tiye tèt ou, pran kòd pann tèt ou, oubyen whatever, pran zam tire tèt ou, pran kouto, tchake kò w. Sa se yon lòt siy ankò ki ka fè w santi ke w fè depresyon, ok? Nevyèm siy nan, like, depi w bagay ou just panse a suicide, a just tiye tèt ou. So, yep, tout sa yo, sa se koz ki ka fè ou santi ke ou fè depresyon. 9 siy ki ka fè w santi ke ou fè depresyon. So, si nou gen youn nan, si nou gen 5, si nou gen 5 nan sa m sot site yo la, se ke ou fè depresyon. Ok? Si ou site, ou si ou gen 5 lan sa m sot site la yo, se ke ou fè depresyon. Guys, jan ke mwen vin pataje sa la, se yon videyo mwen te gade, m wè li, m di, ok. Kounye a lè m fin gade videyo, m di, ok, m pral eseye fè yon videyo sou sa, like, kòmsi m pral fè li, like, you know, si gen moun ki bagay, ki konsa, but ki pa konsa, ki rive l, I mean, like that, li ka, si m di men siy yo, men bagay sa yo, like that, m panse li ka, kòmsi li ka gen yon presantiman èske kisa li genyen. So, se sa k fè mwen te fè videyo an sou sa. Ok, guys, pou bagay sa, like, sa w bezwen fè lè w gen maladi, fò w fè spò, fò w manje sènman, fò w, like, you know, fò w kenbe kò w an sante, fò w pale ansanm avèk yon moun ki trè pwòch ou, trè pwòch ou pou kòmsi, like, you know, toujou an kominikasyon ansanm avèk yon moun ki vrèman pwòch ou, w ap pale ansanm avè l, k ap konprann ou. So, yeah, and pa bliye, like, pa neglije pale ansanm avèk yon sikològ, ok? So, pa bliye pale ansanm avèk youn. So, si ou gen bagay sa yo. And, yeah, sonje jan m di an, guys, si nou gen 5 lan sa m sot site yo la, 9 sa m sot site yo la, nan 9 siy m sot site yo la, se ke ou fè depresyon, ok? Lè konsa, pa rete, just kenbe bagay la, konsantre kò w, like, you know, talk to somebody. Pale ansanm avèk yon moun, pase strès, pran ti plezi, go have fun, retire enpe strès lan kò w, paske lè w gen strès, lè w vrèman strese, li pa bon. Li pa bon. Nou ka pran strès pou yon ti bagay minim, but strès se yon gwo, gwo, gwo bagay li ye. Ok? Yon gwo, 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 gwo bagay. So, yep, guys, se sa mwen te gen pou m di nou, guys. Jan ke mwen di, pa bliye, si nou gen bagay sa yo, toujou pale avèk yon moun. Toujou, like, talk to somebody. Pale avèk yon sikològ, pale ansanm avèk, like, yon pwòch ou, swa si w gen manman w, papa w, sè w, frè w, matant ou, tonton w, youn ladan yo. Youn ladan yo, toujou rete an kominikasyon ansanm avè yo and toujou al fè spò. Toujou al fè spò, manje, manje, manje ki, like, ki an sante, pa chita manje vye diri, vye bagay sa yo, manje vegetable, like, bagay legim, bagay sa yo, manje bagay sa yo. So, yep, guys, se te tout videyo an sa. M espere nou renmen l. Si nou renmen l, pa bliye ba l yon like. Share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, show. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Bye, bisous.